Hey guys! Mwen talè a entènèt mwen t ap ban m pwoblèm so fò m eseye wè, m eseye chanje pou m ka wè kijan m kapab. Youn nan nèg Chili m yo ki rantre ki konn fè cheve, silvouplè, m bezwen èd nou. Andy Jake, m kontan wè w. Didi Nuevo, se yon plezi pou m avèk nou. Jodi a, live sa m ap fè a, m ap fè li pou m bay. Hey Jess, Jess Jessy, hi. Claudia Louisama. Jodi a, live sa m ap fè a, m ap fè li pou nou, jèn Ayisyen ki te anba pon an, ki rive rantre isit Ozetazini. Gen anviwon 2200 nan nou ki rantre isit Ozetazini. Si w se fanmi youn nan moun sa yo, oubyen si w konn youn nan moun sa yo, m ta renmen ke ou pataje live la avèk yo. E rezon an se paske m ta renmen ke yo menm yo reyisi isit Ozetazini. Se toujou objektif mwen. Depi lè m rantre sou Facebook an 2016, m gen yon grenn objektif, ede jèn ayisyen an reyisi pi byen. E nan posibilite sa a. Si w se yon moun ki rantre isit, soti Chili, pase anba pon an, soti Brezil, pase anba pon an, ou gen chans ou rive, men yon seri de bagay ke m ta renmen ou konnen. Mwen poste, Donald Jean man, anfòm? Mwen poste yon lèt ke yo bay e moun, youn nan moun ki soti yo. E mwen di ke ou bezwen yon avoka pou al avè w. Gade m wè plizyè nan nou ki pran lèt sa a k ap vin di m non, ou pa bezwen yon avoka pou w ale e rezon an se paske se tou senpleman paske se aparèy ki nan pye w la yo pral konn ki adrès ou soti, se aparèy ki nan pye w la yo pral teste. Kite m di w jèn ayisyen ki sot Chili, Altakòt chouchou, kite m di w jèn ayisyen ki sot Brezil, Ou bezwen yon avoka nan premye reyinyon an, meeting nan, nan premye randevou a. Ou bezwen yon avoka nan dènye randevou a. Pa okipe okenn lòt enbesil k ap di w sa, k ap di w ou pa bezwen l. Ou bezwen yon avoka. Pou ki rezon? Yon avoka isit Ozetazini se yon pwofesyon ki ekstrèmman respekte. Yon avoka ka chwazi ki kesyon pou reponn devan moun yo, ki kesyon pou pa reponn. Yon avoka, lè w parèt devan yon jij avèk yon avoka, jij la gentan gen notis ke ou se yon moun ki pare pou goumen, ou se yon moun ki pare pou defann tèt ou. Ekstrèmeman enpòtan pou w genyen yon avoka avè w. E ban m esplike w youn nan lòt rezon ankò. Mwen te Houston, kote gen anpil Ayisyen sa yo te met deyò yo ki vini. Sou chak 60 Ayisyen ki vini, se anviwon si w jwenn gen 2 ke yo mete aparèy nan pye, monitè nan pye yo a. Kite m esplike w ankò jèn Ayisyen. Ti aparèy monitè sa ou wè k nan pye w la, se nan prizon w ye. Paske sa aparèy sa rele, li genyen teknoloji sou li ki rele geofencing. Geofencing nan, sa vle di ke yo ba w yon limit. Se sa k fè yo mande w adrès kote w prale a. Lè yo ba w adrès kote w prale a, yo set up li. Yo di w ke ou ka mache rive nan pwent sa a, ou ka mache rive nan lòt pwent sa a, ou ka mache rive nan pwent sa a. Si w depase pwent sa a, enben aparèy la sonnen, ou vyole lalwa isit Ozetazini, e lè sa a kounye a yo ka vin arete w. Enben, si w pran yon avoka, avoka a li menm ka ede w expand kote fencing sa a ye. Geofencing sa vle di se yon fence elektwonik ki jere pa satelit k ap jere w. Ou nan prizon, san w pa nan prizon. Ou nan prizon lib. So, ekstrèmeman enpòtan pou konn sa. Men si w pran yon avoka tou, yon avoka ka di pou ki rezon sou chak 60 moun, yo pran 2 moun yo mete braslè sa nan pye l. Ki sa k fè sa? Si ou pèmèt 60 lòt pa genyen l epi kliyan m nan genyen l, fò w esplike m ki rezon ke kliyan m nan genyen l. So yon avoka ka rive nan yon fason kote li menm pou kont li, li fè ke li menm Richard Numa, misye pou kont li bezwen avoka. Ou sonje lè l t ap mande sou entènèt la pou l fè avoka, pou l peye pou avoka l la? M renmen tande yo. So, m renmen tande yo. Yon avoka ka fè yo retire braslè sa nan pye w. Paske reyalite a, yeah, yon kloti elektwonik, yon fence elektwonik. Mèsi anpil, Manisma. Yon avoka ka fè yo retire aparèy sa nan pye w paske ou fèt vin nan peyi a. Si w jwenn yon ti travay epi se andeyò de kloti elektwonik ke yo mete w la, li ka yon gwo pwoblèm. Men ou menm pou kont ou brother oubyen sister, ou pa ka al rele moun sa yo pou kont ou pou w mande pou yo retire l pou ou. Ou ka mande wi, men dèfwa yo pa p fè w konfyans pou yo retire l oubyen pou yo ajoute distans lan. Anplis de sa, si w al travay, si w jwenn yon ti djòb isit epi w al travay pou w gen yon braslè konsa nan pye w, m garanti w yo p ap gade w byen, paske moun ki gen braslè sa nan pye yo, a 90 pousan se kriminèl. Ou menm se pa kriminèl, se imigrasyon, se yon lwa ou vyole, ou rantre nan yon peyi ilegal. So pa konsekan, premye bagay mwen di ou, pa koute okenn dan bonbon k ap di w pa bezwen avoka, ou bezwen yon avoka. Kite mwen esplike w yon bagay talè a. Quiet on set, please. Thank you. Talè a m te kòmanse esplike yon istwa epi istwa a, telefòn mwen t ap bay pwoblèm, entènèt la t ap bay pwoblèm. M te gen yon nèg k ap travay pou mwen, ki te ap fè yon djòb pou mwen nan Sebring, Florida. Misye pa fè travay la, li pran anpil lajan nan men m, epi finalman n leve kont mwen met misye deyò nan travay la, epi misye mennen m nan tribinal. Mwen menm ki konnen mwen gen foto anvan m te ba misye travay la, m gen foto kijan misye kite travay la, mwen gen kontra lè l te kòmanse travay la, e m gen kontra lè misye te di l ap fini travay la, e m genyen text mesaj, email mesaj echanj de lè m ap mande misye fò l vin fini, fò l vin fini, fò l vin fini. Misye pa janm vini. Epi m gen chèk ke m peye misye. E misye sou mwen kounye a pou m peye l rès lajan an. So, m di men, li pa posib. Yon nèg mennen m nan tribinal, m gen tout dokiman sa yo sou li. So, m deside al reprezante tèt mwen nan tribinal. M rive nan tribinal la, m kwè reyinyon an 11 è, 11 è konsa l te ye, vè 10 è edmi m rive, m wè 2 mesye, 2 nèg blan. Youn avèk yon mayo ak djin sou li, youn avèk yon chemiz ak kòl nan kou li, epi m pa wè kostim lòt la. M wè 2 nèg yo, m pa konnen si anyen de yo, nèg yo ap bay blag, y ap hò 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 hò. Epi m chita. Epi lè 11 è a rive, m gade m wè nèg ki ak mayo ak djin nan, annik separe, yo, nèg yo shake hand, epi yo separe, epi m wè misye monte anlè nan podyòm kote jij yo konn chita a. Epi m wè misye pran wòb li, l met sou li, wòb nwa a. Epi m gade m wè Laurie Chérie! M gade m wè lòt nèg ki te avèk chemiz, pantalon, chemiz ak kòl la, m wè misye vire sou kote l pran yon kostim li met sou li. Epi m parèt, m wè, m tande lòt nèg la kanpe l di, Your Majesty, Your Honor, bla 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 bla, this is case entèl entèl v Johnson Napoleon. Epi m parèt. Epi m tande jij la mande, Mister Napoleon, who is representing you? I'm like, myself, sir. Misye di m, go on. Men m gade m wè jij la gen yon ti smirk nan figi l. Sa vle di misye kòmanse la, vrèman? Epi, m fin eksplike ka pa m nan. Epi avoka lòt nèg la k jij zanmi an, siman mesye a nan gòf ansanm, ap manje nan restoran, manje patat boukannen ansanm. Parèt li, li prezante ka l avèk kliyan l lan. Epi jij la di, Mesye Napoleon, sou ki lwa ou kanpe pou di misye ou p ap peye l la? Di, Your Honor, it's fairness. And then, of course, m itilize sa m gen, men pandansetan m gen yon swè k ap sot nan do m monte dèyè tèt mwen, m reyalize m pran nan tenten. Enben, m pa bezwen di nou ke mesye a genyen mwen. M te oblije peye l lòt 7000 dola balans lan, epi m oblije al pran yon lòt moun ki fini travay la pou mwen. So, nou gen yon seri de moun n ap tande sou entènèt la, ki rantre Ozetazini, ki t ap vann soulye ann Ayiti. Ki, e pa anyen mal non ki gen ak sa, ki vin isit ki pa janm met pye nan yon lekòl. Epi k pran yon telefòn met devan yo, ap fè live, ap hòhò, gen gwo dosye. Chita, tande yo. Chita, fè sa yo di nou fè yo. N ap fini mal nan peyi sa a. Yon jou, gen kèk ladan yon jou m ap montre nou ki valè lajan y ap fè sou do nou, sou YouTube, avèk bann vye videyo yo a yo. M ap montre nou. Fò m ka mete yo deyò yon jou. Mwen menm m ap ban nou eksperyans mwen, zafè nou, si nou pa pran l. E m ka pwouve w yo. Trè byen. So, sa se premye bagay m ta renmen pale avèk ou. Pran yon avoka. Pa prezante nan okenn reyinyon w genyen isit Ozetazini avèk papye sa m wè yo ba w la, paske se yon randevou depòtasyon yo ba ou. Se yon randevou depòtasyon yo ba ou. Deportation proceeding. Make sure ke ou parèt avèk yon avoka. Menm si w pa bezwen avoka, parèt avèk li. Menm si w pa bezwen avoka, parèt avèk li. Paske moun sa ki pral ajiste aparèy sa nan pye w la, avoka ka fè l ajiste l pou l ba w yon baryè ki pi lwen. M di nou sa. Ay premye bagay ke jodi a m ap pale avèk nou. Dezyèm bagay m ta renmen pale avèk nou, se nou menm Ayisyen ki te anba pon an toujou. Anpil nan nou renmen magouy. Kite m esplike ou, prèske tout konvèsasyon imigrasyon fè avèk nou anrejistre. Mwen konnen gen yon bann nan nou ki te prete timoun pou n kapab travèse fwontyè a. Kite m envite w pou w konsistan nan manti w ap bay la. Moun sa ki te prete w timoun nan, pa fè kont ak moun sa pou l pa prete w timoun nan ankò. E moun sa ki te prete lòt moun nan timoun sa, fè si, fè si. Ismael Altema brother, pa okipe yo, yeah. Removal proceeding sa, ou pa ka soti ladan, man, yeah. Ou pa ka al ladan san avoka. But, Kite m retounen ankò. Elima brother m wè w ap pale m ko ta patatchou la. M kontan wè w man. Gon bann nan nou ki Mexique nou fè deal pou moun prete nou timoun. Gon bann nan nou ki Mexique ki fè deal ak fanm pou di se madanm nou li ye, fanm nan ansent li pa pou ou. M pa di se nou tout. Gen anpil nan nou ke yo pral fè DNA pou pitit sa yo. E nou ka pran bon prizon Ozetazini, bon prizon. Se pa prizon imigrasyon non. Bon prizon pou bay manti pou fè Biden look bad. Bon bann nan nou. So, ekstrèmman enpòtan si w te prete yon timoun, pou w pa fè kont ak moun ki gen timoun nan pou l pa deprete w timoun nan. Ekstrèmman enpòtan, si ou te prete yon moun yon timoun, pou w vin isit kounyela pou taks, paske w travay pou w gade w wè gouvènman ap ba w plis lajan pou taks, pou w deside pa prete moun nan, kontinye prete moun nan timoun nan toujou. M ap ban nou konsèy, zafè nou si nou pa pran l. Si w te prete yon moun yon timoun, kontinye nan bay manti a. Paske se vre timoun nan ede n travèse, but se vre m garanti w, leta ap veye nou, paske yo konnen l, dayè se nan bouch youn nan yo m tande kesyon prete timoun sa. M pa t janm konnen yon bagay konsa te nan prete timoun. Ooh, gon lòt bagay m ta renmen di la. Se kesyon nan nou ki vòlè lajan moun Chili, bank Chili, e bank Brezil, nou prete yon bann lajan. Li posib ke yo pa al tcheke legalman an Ayiti, men yo ka al tcheke Chili, yo ka tcheke Brezil pou yo wè sa ki te pase nou. Men konsyamman, si w resi rive Ozetazini, epi w te konnen ou antre nan biznis ti malerèz la Chili, ou prete yon bann lajan, e se paske w konnen w ta pral Meksik. Rele l kounye la a, sa se pa legal m ap pale, men m ap pale w konsyans, rele l kounye a, di l tande m byen, m rive Ozetazini, ban m yon ti chans m ap peye w. Paske, mwen menm mwen konnen li di anpil pou moun fè Chili Brezil, biznis Chili, epi aprè sa pou yon nèg leve l pran 2 milyon peso komès ou epi l sove avèk li. Gon bann nan nou ki lwe kay, kay ayisyen, kay lòt moun, nou fè 4, 5 mwa epi aprè sa n leve n vann tout bagay epi n deplase. Nou pa di moun nan anyen. So, kite m di nou, gen konsyans nou rive kounye la. Ban m tounen nan reyalite a ankò pou nou. Youn nan pi gwo bagay ke w ka fè, paske pa gen tps ankò, amwens ke Biden deside reouvri tps, pa gen tps ankò kounye la, se azil politik pou w ta ranpli. E fè azil politik se yon gwo bagay li ye, se yon bon bagay li ye pou ou, paske li ba ou yon buffer. Sa vle di li ba w yon ekspansyon. Si w ranpli pou azil politik, lefèt ke sistèm nan lan, ou gen 5 an ke w ka fè isit Ozetazini, w ap paweze avèk li. Pandan 5 an sa, ou ka degaje w, ou marye, ou degaje w fè yon bagay, pandan 5 an sa gen dwa gen yon bagay ki fèt. But, m ankouraje anpil nan nou ranpli azil politik. Men sepandan, gen yon seri de rezon m tande n ap ranpli azil politik. Tande m byen. Chans pou w genyen yon, ou ka fè azil. Paske gen plizyè moun, pa egzanp, ou ka fè azil kont domestic violence kounye la. Gen plizyè bagay ou ka fè azil pou li. Men azil politik, pandan w sot Chili e Brezil, ki enstabilite politik ou pral di Piñera oubyen kouman Bolsonaro enstale Brezil? Kijan w panse yo pral atake w? M sot gen youn ki rele m la ki di m vòlè te atake l Chili. Se rezon sa, li gen dokiman yo, li gen polis rapò ke l te ranpli, se rezon sa l ap vin file pou azil politik. Konnen ke chans ou ekstrèmeman piti. M gon madanm ki te mande m lè m fèk vin isit lontan sa, m ap pale 98 yo konsa, ki te fè m al fè tradiktè pou li nan imigrasyon. Epi lè yo mande l rezon, li di ke vòlè, li di ke, m kwè, e pa zenglendo te antre lakay li epi yo vyole l. Mi yo vyole l, epi madanm nan di, sa k te rive w apre vyòl la, li di l te ansent. E yo mande l kot pitit la, epi li montre pitit la, pitit la te ann Ayiti, madanm nan te mete pitit la sou azil politik li. Il arrive que yo vyole li, e m kwè, an nou di yo vyole l 2 zan de sela, e pitit la genyen 5 an. Epi lè yo mande, bon, pitit la te pi gran, pitit la fèt apre rape la lontan, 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 lontan. Epi lè yo mande li, ki rezon k fè pitit la fèt 2 zan oubyen 3 zan apre rape la? Of course yo mande mwen pou m tradui pèdisyon. M pa t konn ki mo pou itilize pou tradui pèdisyon isit. Sa yo se de bagay ki pa rantre nan kilti amerikèn nan. Gen yon lòt zanmi menm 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 ki file azil politik paske yo fè wanga pou li, wanga touye yon frè l deja, so li menm li konnen se li k t ap an dezyèm, so li kouri kite pou wanga a pa pran l. Yo voye batri sou li. Epi moun yo mande l, batri, ki definisyon batri, ki tip de batri yo te voye sou ou a? Batri machin, batri moto, ki tip de batri? So, si nou pral ranpli pou azil politik, m swete ke nou konn istwa nou an byen. Ask them for me please, yeah. I'm live. Yeah. Ou vle salye moun mwen yo? Come here. Vini, vini avèk kostim nan men, vini. Vini avèk kostim nan. Konbyen moun Johnson gen live la? Cheri benye m. Benye m. Frè m. Anfòm? Monchè, m kontan sa w sot fè Texas lan, papa. Mèsi brother. M ap pale avèk moun Texas mwen yo la a, m ap pale yo kijan pou yo pa al nan bay manti nan imigrasyon. Bann moun k ap di yo te, zenglendo te vyole yo epi yo fè pitit la 5 an aprè paske yo te gen pèdisyon. That's crazy. That's crazy. Oubyen nèg k ap vin di yo ranpli azil politik paske pwoblèm ni se ke yo fè wanga dèyè l. Blan pa kwè nan bagay sa yo. Blan pa kwè nan bagay. sa. Mèt ale pandan m konnen ou ka fè. Blan, konnen fò n al travay. Al travay. Blan se sa l wè a e li l konnen. Kontinye, kontinye tande misye, m sot fè yon bann tan m ap pale ansanm avèk li la, misye s on nèg li konn bagay yo, li konn bagay yo, li konn bagay yo, e tande, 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 tande. Choukoun li ye! Amen! Macdy ap anrejistre videyo pwochen album yo. La bò isi a avèk mwen la, so, anyway, ou konnen lè w wè sipèsta nanm ou ale. So, tanpri, lè n pral ranpli pou azil politik, pinga nou bay manti twòp. M byen di, sitou nou menm ki te prete timoun pou n antre isit Ozetazini. Sitou nou menm ki te prete timoun pou nou rantre isit Ozetazini. Mwen mete yon seri de link anlè a la. M swete ke ou tcheke yo. Si ou bezwen travay, ou bezwen djòb Ozetazini, m ankouraje w al tcheke djòb la, tcheke link yo. Si w bezwen gen yon avoka a ba pri oubyen gratis, m pa sigjere afè avoka gratis la, paske m pa konnen yon avoka k ap pran yon ka de kòmansman a fini, k ap chaje, ki ap fè l gratis epi k ap fè yon bon travay. Nick Zizi brother! Kontan wè w man. Dimanch si w vle m ap vin vizite w legliz. So, m ankouraje nou, m ankouraje nou guys pou nou fè bagay yo nan ladwati. M ankouraje nou pou nou make sure ke nou travay isit Ozetazini. E kòm mwen toujou di, m ankouraje nou pou nou genyen yon atitid de gratitid. M sitèlman gen sipèsta ki debake la anndan isi a la, m pa vle e kontinye pale la, m prale. So, guys, bon dimanch Laurie chérie, se yon plezi. Golden Spoon LLC, al follow l pou mwen. Claudia Louisama, al follow l pou mwen. Achte yon boutèy kola choukoun. Pou kalite konsèy sa yo m bay la la, achte yon boutèy kola choukoun, desann yo. And then, lòt semèn nan si Dye ve, m a tounen vin avèk yon live ankò pou m esplike nou. Mwen swiv enfòmasyon m yo, pataje yo, paske djòb mwen, semèn sa a yo, oubyen pwochen mwa sa a, m vle gide nou menm jèn sa yo ki antre isit Ozetazini, kijan pou n al lekòl, kijan pou n jwenn yon djòb, kijan pou n fè yon seri de bagay. E kontinye retounen sou paj mwen an. I love you. Bon dimanch. Tchaw tchaw. Mwah!